Salut à tous, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni nan chanèl la, nan videyo sa. Nan videyo sa, nou pral fè yon ti pale de yon bagay m wè k ap fè hit, ou di mwens tout moun ap pale de li. M potko janm fè videyo sou sa. M di ok, jodi a fò m fè yon ti bout videyo, menm lè m pa fè videyo a twò twò long. M di jodi a si o si, fòk mwen fè yon ti videyo sou sa, ok? Men nou konnen avan m rive pi lwen avèk videyo a, fò m di mèsi avèk ou menm ki abòne ak chanèl la, mèsi dèske ou like videyo m yo, mèsi dèske ou kòmante, mèsi dèske ou share yon videyo pou mwen, epi mèsi tou pou tout sipò ke ou bay chanèl la. Muchas gracias, ok? Nan bò pa m, m ap toujou fè efò pa m poste videyo nouvo, epi fè rechèch tou pou m share ansanm avèk nou. E nan chanèl sa tou, nou pale de konsèy, nou pale de fwaye, nou pale de timoun, nou pale de pèsonaj piblik, e nou pale de tout sa nou panse ki ka pase sou rezo sosyo. Nou menm, dèfwa nou toujou bay ide pa nou nan chak sitiyasyon. Ok? Si w renmen jan de videyo sa yo, pa ezite abòne w pou w ka fè pati nan manm lan. Abòne w, epi lè w fin abòne, klike sou ti klòch notifikasyon an, konsa w ap resevwa tout videyo m yo. Lè w fini, like videyo sa pou mwen, konsa w kapab sipòte chanèl la, epi kite kòmantè pa w pou mwen anba, konsa tou n ap grandi. Ok? Ok, videyo jodi a nou pral fè yon ti pale sou Blondedy Ferdinand. Ke anpil moun ap pale de Blondedy, nou wè k ap piti, Blondedy nou wè k ap sexy, Blondedy ceci, Blondedy cela. Pero, avan m rive pi lwen avèk videyo a, m mete yon ti bout videyo pou nou. M avanse bò isit. M ap mete yon ti bout videyo pou nou, pou nou ka gen yon ti kalide de kisa mwen pral pale nan videyo a, ok? Así ke gade ti videyo a, epi m ap di nou kisa m panse nan kèlke minit. Paske ou ka mete l nan avwàn, ou ka mete l, ok? Ou ka mete l nan avwàn, ou ka mete l nan tout bagay. Chia seed lan li menm ou ka mete l nan smoothie tou, ou ka mete l nan ji, paske bagay sa yo ede w pèdi pwa, yo ede w pou pa grangou fasil, ok? Pou pa grangou fasil fasil. Chia seed, flax seed. So toujou achte yo pou mete nan bagay ou a. Sa se blueberries pou m fè smoothie. Sa li menm se ti salad, green beans, ou konprann, ti broccoli, e sa se ti leti. Ok sa se chou pou m kapab frikase avèk ti poul la ok pou m maje so m panse ke m montre nou tout bagay ah pa bliye grapefruit ou tou pataje live la rele moun yo di yo m tounen pou moun yo ka monte pa bliye grapefruit ou tou ok m gen 7 grapefruit la pou 7 jou. Si manmi pa bay ti bebe manje yo. Manmi ap bay ti bebe manje grapefruits mwen yo ok. Grapefruits la ou manje ou manje bouyi 2 ze ou fri on 3 4 moso bacon ok avèk ze bouyi a epi ou pran on moso grapefruit oubyen ou pran on grapefruit an kè li bon anpil pou ede w pou pèdi pwa paske li gon asid ladann asid la boule fat la anpil anpil. Wap wè m achte 2 sachè sitwon sa m pral koupe l pou m mete l nan yon bagay pou m fè dlo, m pral koupe 2 twa ladann pou m fè dlo sitwon ok epi lòt la m pral blende l nan ji pou detox lan paske m di nou sa deja m al Ayiti m tèlman manje m pa ka m pa talè a m sot nan machin nan la Ooh Ashley you remember? Humm m fon pete nan machin nan manman e vit la m desann m pa. Ashley menm pa di anyen, Ashley di m oh sa w gen wap desann vit la, m di Ashley m pete. Ashley di oh my God, si w pete w pa ka pran pwòp sant pete w, sa vle di bagay la grav Blonde. She was like oh my God. Ok. So pou moun ki tap di ke mwen m post yon ti video m jodi a m tande se app ki fèm piti, m tande se filter ki fèm piti, m tande se maladi m genyen, se depresyon m genyen, non m pa gen maladi, m pa malad mwen an sante gras a Dye, mwen an sante m pa gen anyen, mwen pa fè depresyon, mwen pa malad gras a Dye, Bondye banm fòs, li banm kouraj, li banm lavi, ou konprann, so m pa gen okenn maladi, si m fè yon maladi. M pa konnen l genlè maladi an sante maladi kè kontan ke li ye ok m pa gen anyen ki strese m nan lavi m nan moman la paske tout sa k te strese m yo m fèmen tout parantèz sa yo, m pa gen moun nan lavi m ki pou strese m, ni m pa gade moun, ni peye atansyon a moun ki pou ta strese m pou m ta fè depresyon, ok, se mwen ki. Ok. M panse nou fin wè ti videyo a, m pran plas mwen nòmal pou nou fè yon ti pale sou sa. M pap pale anpil. M pa renmen fè videyo long, men pafwa tou, se tout tan w ap pale epi gen pawòl k ap vini, lè konsa videyo konn long. Men nan tèt mwen, m pa planifye fè videyo ki long. Ok. Kòm nou gade ti kal videyo ke nou gade an, Nou wè kisa Blondedy li menm l ap pwomote. Li li ap pwomote kisa l fè pou l desann pwa, kisa l fè pou l kenbe kò l an sante, kisa l fè pou l fè sesi, kisa l fè pou l fè sela. Ok? Pero, premye bagay nou dwe konnen guys, Blondedy apèn fè yon timoun. E nou konnen lè w ansent, m ap pale pou vi peyi etranje. Apre sa m ap pran bò Ayiti an. Ou konnen peyi etranje, li diferan ansanm avèk Ayiti. Lè w ansent peyi etranje, ou antre nan fè pitit, li nètman diferan. Diferan! Li difisil pou wè yon moun fè pitit nan peyi etranje epi pou l gen menm aspè an. Ou di mwens, pou wè moun nan rete replè, pou wè moun nan rete fòm li te ye an, pou wè moun nan rete fason l te ye a, li vrèman difisil. E nan sans sa a, peyi etranje, li gon ti pa bagay la ladan l. M pa ka fin di non an. Paske Ayiti, ou mèt te fè sezaryèn, ou mèt te fè kouch nòmal, ou nòmal. Li pa fasil pou wè yon moun Ayiti fè sezaryèn pou wè vant li gwo. M pa konn, m pa konnen si se paske m pa fonksyone avèk twòp moun konsa, men m konnen kèk moun Ayiti ki fè sezaryèn. E lè w ap gade moun sa yo, se konn moun nan pa t fè pitit, paske vant li pa gwo, fòm li pa pèdi, li mèt te seksi l rete tou seksi, si l te gwo l rete fason l te ye an. Sof ke gen pafwa tou timoun yo konn ouvri moun yo, sa se yon lòt bagay. Men nou wè peyi etranje, lè ou fin akouche, ou sanse pèdi tout sans ou guys. Tout sans ou. M pa konnen si te medikaman yo bay yo, pafwa yo konn, gen yon bagay ki rele pitosen, yon bagay konsa. Oubyen se anestezi, oubyen se piki, m pa konnen. M pa konn si se bagay sa k ap fè raj nan peyi a ki fini ansanm avèk medam yo. Depi w tande ou antre nan lopital ou nan sal matènidad oubyen ou antre nan sal matènèl, ou pèdi fòm ou guys, m pap ba nou manti. Fò fè anpil tan, anpil tan an, fòk ou, fò ou retire timoun nan nan tete, si w pa vle, oubyen ou pa vle rete tann twòp, oubyen ou bay timoun nan tete 6 mwa epi w kòmanse ap prepare kò w. Li vrèman diferan nan sans sa. Ok, ki kote m vle rive? Nou konnen Blondedy, li fèk fè yon timoun. E lè Blondedy te fin akouche, nou wè Blondedy te men gwosè. Ok, li te men gwosè, li te vrèman gwo. Pero nou pa konnen si se alètman li fè pou timoun nan li fèk fin fè a, ou di mwens si te lòt lèt li ba li. Ok, sa ka rive se alètman l fè pou li, alètman l fè pou li a, li ka deside ba timoun nan tete 3 mwa, li ka deside ba l 6 mwa, li ka deside ba l 9 mwa, epi aprè sa, pou l pa bay timoun nan tete ankò. Nou konprann? Pero kounya, anpil nan nou ap pale sou sante Blondedy, nan ki sans nou wè Blondedy piti, nou wè Blondedy sesi, nou wè Blondedy sela. Ok, li menm li fè nou konnen, anpil moun k ap di se estrès, anpil moun k ap di se pwoblèm, anpil moun k ap di li genlè malad, anpil moun ap di sesi, anpil moun ap di sela. Premye bagay pou nou konnen guys, menm lè Blondedy ta gen yon gwo vye tonton maladi, li pa t ap janm pran life. Oubyen, eskize m, li pa t ap janm pran life, oubyen pou l pran telefòn li, oubyen kamera l, pou l filme yon videyo, epi pou l di konsa, wi, m gen tèl pwoblèm, m malad nan san, m malad nan tèt, oubyen m gen sesi, oubyen m gen sela. Li pa t ap janm fè yon bagay konsa. Epi e pa sèl Blondedy non, pa gen moun k ap janm fè yon bagay konsa. Alò, bagay la ka pran lari, pafwa lè nou fè anpil tan nou pa tande moun yo, li pa pou Blondedy sèlman, bon petèt yon fanmi ki fè YouTube, e pa atis sèlman. Depi nou fè anpil tan nou pa tande moun nan, swa nou di swa l malad, swa l kite a mari l, swa l gen sesi, swa l gen sela. Pero se chèche n ap chèche konnen kisa moun nan genyen. Pafwa tou, gen moun nan tou, ou konn tande bagay la i filtre. I filtre, li pran lari, epi si moun nan malad, w ap tande gon bagay ki filtre kanmenm. On moun, swa on moun anndan k ap bay yon ti bagay deyò, jis pou fanatik yo ka konnen. Men nou menm antanke fanatik, lè konsa li pa yon mal non, ou dwe chèche konnen kisa moun nan genyen. Pelo m ap di nou sa, Blondedy pa t ap janm pran telefòn. Oubyen pandan live la pou l ta pral di, mwen fè sik, mwen fè tansyon, mwen fè sesi, mwen fè sela. Sinon, nou t ap gentan konn kisa Sè Rose t ap travèse anvan Sè Rose mouri. Nou pa wè se lè Sè Rose fin mouri anpil bagay ap pran lari. Se lè sa w ap tande wouy, mari Sè Rose t ap maltrete l, Sè Rose pa t ap byen viv, Sè Rose t ap maltrete, Sè Rose t ap sesi, Sè Rose t ap sela. Nou pa wè se jis lè l fin mouri an? Nou tande tout bagay sa yo lè l ap glase nan mòg la, se jis lè sa nou tande tout bagay sa yo, enbyen. Poukisa Sè Rose pa t pran telefòn, oubyen l pa t pran kamera l epi l ta di konsa, men sa m ap pran wi, poukisa l pa t di sa? Enbyen, nou p ap janm konnen, tout ou wè l li fè stwok, konbyen fwa, stwok la pa ka vini vini l konsa, stwok la se mele l mele avèk yon pakèt bagay ki met ansanm ki vin fè moun nan fè stwok. Ou pa ka rete konsa pou m fè stwok. Fò m te gen plizyè pwoblèm ki mele ansanm, strès, kalamite, pwoblèm, difikilte, bezwen, tout bagay sa yo nèt, maltretans, mele ansanm, fè moun nan ap panse, ou pa konn sa w ap panse dirèk, tout sa yo ka vin mennen yon stwok. Men moun nan p ap janm rete konsa pou fè stwok. Non. Li pa la pa konsa. Kèlkeswa w tande moun nan fè sik, li fè tansyon, ou pa ka rete konsa, boum, ou fè sik. Non. Maladi a jis ap sanble, l ap sanble epi yon lè konsa ou tande l pete. Se konsa bagay la ye. Se sa pou nou konprann. Pelo, li pou yon mal lè n ap chache konnen kisa moun nan genyen. Nou konprann? Li pou yon mal pou mande kisa moun nan bezwen, kisa moun nan sesi, kisa moun nan sela. Pelo, premye bagay nou dwe konnen, yon lòt bagay nou dwe konnen tou, Blondedy ap antre nan laj guys. Wè nan lè a la, si moun nan deside pou l pran swen tèt li, bon, si Blondedy ta jwenn yon kote ke y ap rajeni l, Blondedy ta prale. Blondedy pa gen pwoblèm lajan. Blondedy ka gen yon pwoblèm, yon lòt pwoblèm. Pelo pwoblèm lajan, kèlkeswa pri yon kote Blondedy ta jwenn yon lopital pou l ta peye yon pri ki ta pou retire nan laj li, ou di mwens ki ta pou fè l vin pi jèn, Blondedy t ap depanse lajan sa a wi. M p ap ba nou manti. Epi e pa Blondedy sèlman ki t ap fè sa non. Mezi milyonè nou konnen ki kòmanse ap antre nan laj, oubyen si l p ap antre nan laj, li gen yon maladi. Li ta jwenn yon kote ki ta mande l konbyen milya de dola pou yo geri l, alò ou panse moun nan pa t ap depanse lajan sa a? Moun nan t ap kite maladi sa a touye l, epi sa w tande a la pou l pa t depanse kòb la? Non! Paske anpil fwa, moun sa yo ki gen kòb la, ki gen posibilite a, e pa de kòb la y ap panse non, yo gen yon lòt pwoblèm. Yo pa gen pwoblèm lajan. Oubyen y ap di konsa, non, pito m te gen pwoblèm lajan pito monchè, m ta travay pou pwoblèm m gen la, m t ap travay, m t ap fè ti kòb mwen bagay pou pwoblèm li genyen, paske pwoblèm li genyen an lajan pa ka rezoud li. Èske nou konprann sa m di an? Si Blondedy te jwenn yon kote, guys, pou l te retire nan laj li, ta tounen nan 15 an, nan 20 an, nan 25 an, nan 30 an, Blondedy t ap fè l, t ap mande si pa gen ankò. Si ta gen yon kote pou l ta retire, si l gen pli nan vizaj li, m pa konnen. Sa vle di, on egzanp m pran. Si l gen pli nan vizaj li, pli nan kou l, pli lòt kote, paske nou konnen li nòmal depi w ap antre nan laj, fòk sa yo, yo fèt. Sa yo, yo natirèl. Ou tande? Yo natirèl. Pero si Blondedy n ap gade la, ta jwenn yon kote pou si vizaj li pa egzanp ap fè pli, oubyen l gen pli la, Blondedy ta pral depanse kòb pou l retire tout pli yo nèt, epi l t ap fè kò l sen. Èske nou konprann? Se sa pou nou konprann. E toutan tou, ou leve nan nouris, anpil medam m wè k ap fè sa, ou leve nan nouris guys, li mande w anpil tan pou w repare kò w. Ou konprann? Li mande w anpil tan paske nouris isi yo, nouris aletranje yo, yo pa menm avèk nouris Ayiti. Nouris isi fò w tounen yon gwo vye bagay, si w pa tounen yon gwo vye bagay, fòm ou gate, ou vin pa gen devan, ou pa gen dèyè, ou gate. Sa vle di l vin pran tan, swa pou w al fè spò, ou di mwens pou w ap pwede bwè yon seri bagay detox, oubyen m pa konnen, yon seri ji vèt, bagay, nou konn sa m ap di yo. Li mande pou bwè epi pou refòme kò a. Sa vle di sa ka rive, se sa l ap fè. Moun nan li pa ka pa gen pwoblèm guys, pa gen moun k ap viv san pwoblèm sou tè a. Men Blondedy pa t ap janm vin di nou men ki pwoblèm li gen. Non, li pa fèt. Menm lè n ap fouye zo nan kalalou, n ap di non li gen tansyon, li gen sik, li gen strès, li gen sesi, li gen sela. Fòk nou konnen mond n ap viv la la, se yon mond ki vrèman stresan, ok. Lajan fèt pi fasil kounya. Gras ansanm avèk rezo sosyo, lajan fèt pi fasil. Men vi an vin pi strese. Nou pa kwè sa? Vi an vin pi strese. Pafwa w ap fè lajan, ou pa gen pwoblèm lajan non, ou gen yon lòt pwoblèm. Nou konprann? Pa gen moun k ap viv sou tè sa a pou pa gen pwoblèm. Ou tande? Si yo si moun nan ap gen yon bagay k ap trakase l, li gen dwa felis nan yon bò, li gen dwa api nan yon bò, men gen yon lòt bò, li p ap api. Kèlkeswa Dipèfèk ou tande l ap di se sèl Dipèfèk ki te rete nan vil, sèl mesye sa a ki konnen ki lè pou l fè l kontan, ki lè pou l fè l souri san l pa pale. No! Blondedy gen yon lòt pwoblèm. Nou konprann? Li gen dwa pa gen pwoblèm lajan, li pa gen pwoblèm pitit, li pa gen pwoblèm mari, men l ap gen yon lòt pwoblèm paske mond lan se konsa l ye. Pa gen pèsonn k ap viv san pwoblèm. Epi pwoblèm nan li menm sa ka rive li aji sou li, sa ka rive li pa aji sou li, paske fò nou konnen tou, yn fwa ke w ap antre nan laj, ou pa ka sige yon jan yon moun ki gen 2 3 zan, 25 an, 20 an, non, paske depi w ap antre nan laj, ou kite karantèn ou, gon jan pou ye, si w pa konsa, konnen ou gon pwoblèm, that's it. Se sa m te gen pou m di. Abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pou w pa pèdi nan videyo k ap vini yo, like videyo a souple si w renmen l, epi kite kòmantè w pou mwen anba epi share videyo a pou mwen por favor. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!